avè w tout bagay. Paske se li menm ki koz tout lòt pwoblèm yo. Alò, jodi an la, 20 an, 2004 a 2024, èske w panse ke Ayiti gen plis sekirite jodi a ke 2004, alòske ou menm, e, bon, se te, e, bon, m pa konnen ki jan Oksidan te ede ou, men nou konnen ke ou te goumen kont yon gouvènman demokratik, yon gouvènman pran 2 koudeta nan men Oksidan, e si Oksidan pa apwouve w, ou menm konn ki Oksidan ye, depi l pa apwouve w, li pa ba w dwa pou w pase. Alò, m ta renmen w reponn mwen sou kesyon sa a. Bon, ou di ke, pa egzanp, an 2004, te gen yon gouvènman demokratikman eli. Se fo, ou konnen e manti sa ye. Pa t gen okenn gouvènman demokratikman eli an Ayiti. Ou konnen ke gouvènman e ke gwoup prezidan Aristide la, ekip politik li a, te pran 100 pousan nan sa ki rele palman nan eleksyon, 100 pousan nan majistra, 100 pousan. Ou panse ke gwoup la, ou konnen ke gwoup la te konstitiye tèt li an kòmsi se yo sèlman ki an Ayiti. Dayè, yo kraze eleksyon an mas 2000, yo vin fè eleksyon pike kole an me 2000. E prezidan Aristide pa t menm gen yon moun, opozisyon politik la, kominote entènasyonal la, tout moun te boude eleksyon an. L ale e l te oblije peye Evens Nicolas pou Evens Nicolas ale kòm kandida anfas. Paske pa t gen okenn lòt moun ki te vle ale, tout moun te wè kisa k t ap fèt, li kontwole tout moun nan KEP, se li ki met KEP l, se li ki òganize eleksyon l, e se li ki pran 100 pousan ni majistra, ni kazèk, ni azèk, ni depite, ni senatè. Donk kòman ou kapab di m te gen yon gouvèneman lejitim an Ayiti, lè pwòp kominote entènasyonal w ap pale a la te bòykote l e pa t ba l èd e te izole Ayiti pandan tout tan sa a. Donk nou menm nou te antre nan yon mouvman jisteman pou nou te pot koreksyon, pou nou denonse, pou nou di sa pa bon, fòk sa chanje, kèlkeswa moun nan. Se pa ke nou gen yon pwoblèm avèk prezidan Aristide non. Nou pa gen pwoblèm avèk moun, nou gen pwoblèm avèk sa moun nan fè lè l gen eleksyon. Pa bliye ke ekip w ap pale a k vin pran pouvwa a, kòman l vin pran pouvwa a? Non sèlman l kraze, si jodi a n gen pwoblèm ensekirite sa a nan peyi a, men se gwoup prezidan Aristide la k met peyi a an ensekirite lè yo kraze lame Dayiti. Lè yo mete yon polis nasyonal ki fòme pandan 2 mwa, tande wi, m ap reponn kesyon an. Men dènye kesyon m nan. Non, men dènye kesyon m nan, kòm ou pale anpil de revolisyon pasifik, dènye kesyon m nan m t ap mande w, èske se erè 2004 lan ki fè w ka pale an 2024 de revolisyon pasifik? Paske mwen menm m kwè 2004 la se lè sa n te bezwen revolisyon pasifik la. Èske se erè 2004 lan ki fè jodi a la a ou ka pale de yon revolisyon pasifik? Sa se dènye kesyon m. Oubyen avèk evolisyon tan an, w ap gade politik la nan lòt kote yo, nan lòt fenèt la, donk ki pèmèt ke w ap pale de pasifik la. Mèsi. Ok, ok. M panse ke, pou m reponn a dènye volè sa, m panse ke wi, m aprann anpil de 2004. Mwen wè kòman aktè politik yo ye, mwen wè ipokrizi a, mwen wè ke Ayiti nan ki sa l pran, nan ki eto l pran. Mwen konprann loksidan, mwen konprann klas politik Ayiti a, mwen konprann oligachi ayisyèn nan, e mwen deside ke sèl jan ke, ansanm ak ekip mwen, ak ekip nou, ke sèl jan nou kab mennen Ayiti nan yon kote pou nou retire l nan mizè a, se si nou fè yon revolisyon pasifik. Tout lòt jan n al eseye fè yon revolisyon, blan ap kraze l, blan ap detwi l, sistèm nan ap kraze l, l ap netralize l, l ap detwi l paske yo pral prezante n kòm teworis, kòm vagabon, kòm dwòg dilè, kòm krazèd peyi, tout mo, menm lanpwè yo k ap di se nou k asasinen l. Si nou te pran lòt wout, wout nou pran an, n ap eseye, n ap eseye e n ap rive bat yo nan pwòp jwèt yo. Se nan pasifik la, se nan revolisyon pasifik la, se sèl jan nou kab asire ke n kab mete yon gouvènman ann Ayiti ki vini pou l transfòme vre sosyete a. Se sa k fè ke se chwa sa a nou pran. Nou pa gen okenn avni avèk okenn lòt tip de revolisyon. Yon fwa ke n ta fè yon revolisyon vyolant, m ba w garanti nan mwens ke 1 mwa, non n ap nan tout lis, n ap teworis, n ap nan tout lis nwa, y ap asasinen n e y ap di pèp la se nou k lakoz tout malè ke l ap viv la. Merci. E an nou ale non, n ap kontinye. JB, bonsoir. E, yeah. Monchè, mwen menm, m ap salye nou tout la ki nan platfòm nan la, e m ap salye Wesley, zanmi m, afè pa m. E, Senatè Guy Philippe, m salye w. M se yon nèg ki vrèman timoun. E m vrèman timoun. Men, m ap viv deyò peyi an, men m wè sa k ap fèt anndan peyi an. Bagay ki pa fè m plezi, ke mwen m kache yon kote m pa ka antre lakay mwen. Wesley, w ap ba yon lòt moun chans, si w gon bagay w a remoute. anfòm, anfòm. Wi, ann kontinye. Se avèk ni Babekyou, ni Izo, ni. Rezo. Senatè ou la? Mwen gen apèn 6 mwa nan peyi Dayiti. M te nan yon prizon, ke ameriken kidnape m, mete m deyò. Kan w pale de Izo, de Babekyou, de Ti Lapli, de Vitelòm, nèg sa yo gen plis ke 4, 5 an kote yo kontwole sa y ap kontwole, zòn y ap kontwole. Kote m te ye nan prizon an? Kote m konnen yo? Kòman yo ame? Kiyès ki ba yo zam? Kiyès ba yo minisyon? Kiyès ki fè yo? Èske m te la? Non. Donk, yo, tout moun konnen ke se non, repons lan klè ke se non, se nan prizon Etazini Damerik mwen te ye. Kòman m ta fè rive? M pa menm gen yon mwa nan peyi a pou m ta rive m kontwole tout moun sa yo. Oubyen m ta yon majisyen, oubyen m ta Jezi. Oubyen m ta yon majisyen, oubyen se mwen ki Jezikri. Se sèl jan an. Donk, se nòmal, moun k ap gade, moun yo konnen ke pèp la gen yon pwoblèm ensekirite, moun yo ap eseye lonje dwèt paske yo pè mouvman ke m met sou pye a, mouvman ke n ap ke n ap pwone a, mouvman ke pèp ayisyen an anbrase. Se pa nou ki nan ensekirite, se pa nou ki fè ensekirite, se pa nou ki ame moun, se pa nou ki bay minisyon, se pa nou ki bay zam. 6 an ke m nan prizon, 6 mwa ke m rantre nan peyi a. Plis ke 4 an ke pèp ayisyen ap viv kalamite sa, mizè sa, anba moun k ap simen latwoublay. Donk m panse ke fè yo, listwa deja reponn kesyon sa pou mwen. Ok. Dezyèm kesyon ke m gen pou ou, senatè, e lè ke w retounen nan, lè ke w retounen Ayiti, monchè, Nan epòk ke w te voye, ou te voye Aristide ale avèk lòt staff ki ta avè w yo, bon, se non w ki te parèt an premye, te gen moun avèk ou wi, men m pa t vrèman fokis de lòt moun yo. Pae vrèman batayon an e ou l te ye, se ou ki te devan. Monchè, èske menm taktik sa w te itilize pou te voye Aristide ale a, èske plan sa yo te soti nan tèt ou, taktik sa yo te soti nan tèt ou, a ki enterè ke w pa t ka itilize menm bagay sa yo Kòm ou sot di ou pat travay de konsè avèk Babekyou Izo, a ki enterè ke ou pat ka fè yon sèl avèk Babekyou Izo, Ti Lapli, pou n te fè yon sèl vre, si se peyi n t ap defann, pou n te voye Ariel ale, epi pou n te pran desizyon pou n retire peyi a nan eta ke li ye a? A ki enterè ou pat gen taktik sa yo nan tèt ou nan moman ou tounen an? Mwen sot di w sa e m ta swete w byen konprann. Si w wè ke Ayiti nan eta l ye la, si w wè blan ap fè dezòd sa, se ke blan gen gwo enterè an Ayiti. Nou gen kobalt, nou gen iridyòm, nou gen gaz, nou gen petwòl, nou gen tout bagay sa yo. Donk blan l ap swiv nou, nou gen lò. Gen de erè, lè w nèg ou se lidè ou pa kab fè. M pa kab pran pèp mwen m mennen l nan yon batay ke m konnen ke n ap pèdi. Nou pa ka genyen batay sa ak lafòs. Nou pa ka genyen batay sa ak zam. Nou pa kab genyen batay sa nan fè dezòd. Nou sèlman kab genyen bagay batay sa lè nou gen yon pouvwa legal, lejitim nan men nou pou nou transfòme Leta a. Si n te fè l nenpòt lòt jan, blan t ap rekipere l, menm jan l rekipere 1986, menm jan l rekipere 2004, menm jan l toujou rekipere e fè tout mouvman ke pèp la ap eseye fè, li repran l, li rekipere l, ki fè ke peyi a pa kab janm kab jwenn wout li. Donk fòk nou entèlijan. Fòk nou aprann de erè nou, fòk nou aprann de pase nou, fòk nou aprann de istwa nou. Donk, si m te fè lòt lòt bagay la, m ba w garanti, si m te pran lòt wout la, si m te fè tankou 2004, yo t ap kraze n, yo t ap detwi n, yo t ap di se kriminèl nou ye, yo t ap di se dwòg dilè n ye, yo t ap di se teworis nou ye, yo t ap elimine mouvman an nan ze, e l t ap pran 50 an pou nou refè yon mouvman ankò k ap eseye louvri je pèp la. Donk, mouvman, wout nou pran an li pi long, wout nou pran an petèt li difisil, men wout nou pran an se li sèlman ki kab mennen Ayiti nan je pa nou, kote nou ta anvi mennen l lan. Mèsi. Viviane Gauthier. DG, eskize wi, e pandan senatè Guy Philippe, san m poko salye nou, ap eksplike pwen sa, Men senatè a sot di konsa ke menm jan blan rekipere pouvwa an 2004. Senatè, silvouplè, avan m salye w, eksplike nou kisa 2004 la te ye menm. Eksplike nou kisa 2004 la te ye. Ok, ban m eksplike w sa 2004 la te ye. 2004 la kòman l fèt, kote l soti, jenèz 2004 la. 2004 la kòmanse depi an 94, 95, lè prezidan Aristide deside demobilize lame Dayiti ilegalman, kraze yon enstitisyon ke konstitisyon an rekonèt. Lè l kraze lame Dayiti, nan epòk la, lame Dayiti se li ki te ni lapolis, ni lame ke w kwè ki nan sou fwontyè k ap bagay nou. Paske lè fòs zame Dayiti, li te gen polis nasyonal anndan l. Donk lè prezidan Aristide avèk blan an kraze lame Dayiti, li wetire tout estrikti de sekirite peyi a. E pou l ranplase lame Dayiti, eskize m, lè fòs zame Dayiti, ki enkli polis ki nou te genyen an, li fòme de moun pou 2 mwa nan Guantanamo avèk yon bout baton, e blan voye l, li di w, men moun ki vin ba w sekirite. Men moun ki ka ba w sekirite. Apre an 95, yo fè polis nasyonal la, yo fè rapidman 9 pwomosyon de 4 mwa, epi yo di w, mesye, sekirite peyi Dayiti, men sou kont moun ke li a la. Donk, blan, lè l fè l, se pou l kab afebli peyi a, pou l pran kontwòl peyi a. E efektivman, blan pran kontwòl total peyi a. Kamyon tout kote, y ap fouye, y ap bwote, y ap vòlè tè, y ap vòlè richès nou, y ap vòlè lò nou, y ap vòlè kobalt nou, y ap vòlè iridyòm nou, san ke nou pa konprann anyen, san ke nou pa kab di anyen, paske nou pa gen okenn fòs de sekirite, paske yon gouvèneman apatrid deside kraze tout estrikti de sekirite Leta pou l lage l nan men blan an. Dezyèmman, pou yo kraze nèt, yo deside fòk gen sa k rele ajisteman estriktirèl. Yo egzije e oblije prezidan Aristide e answit prezidan Preval pou privatize Minotri Dayiti, Simantri Dayiti, Teleko, Enawòl, tout sa k te kab ede nou pwodui, fè lajan, pou nou rantre lajan nan kès Leta, pou nou jwenn souverènte nou, vrèman vre, souverènte ekonomik nou, yo pran kontwòl yo, yo privatize l. Malgre ke elit ke w wè jodi a la, oligak ke w wè jodi a, yo pa t gen lajan, yo asire, yo fè ke Leta bay nèg sa yo kòb atravè BPH, ki te Bank Popilè Ayisyèn e Bank de Kredi, bank bagay sa yo, yo kreye yon oligachi. Se prezidan Aristide ak blan kreye oligak ke n gen jodi a la. Yo pa t gen yon goud aprè Duvalier. Men, yo egzije yon privatizasyon, lè nèg yo pa gen lajan, yo egzije e bay presyon pou labank, ki se kòb ti malere, ti malerèz mete labank, yo pran l, yo prete moun sa yo, yo fè yo tounen dè zoligak, e jodi a tounen yon kwòk nan gòj peyi Dayiti. Answit, answit, manifestasyon nan lari. Eleksyon pral rive an me 2000, e an mas 2000, eleksyon ap fèt. Jou eleksyon, yo kraze eleksyon, yo di non, eleksyon p ap fèt ankò. Lè sa a, m te kòmandan mwen menm nan depatman Nò, responsab lapolis nan depatman Nò ke m te ye. Yo egzije n, yo oblije nou kanpe eleksyon. Eleksyon me 2000. Eleksyon fèt, prezidan Aristide ak ekip li pran 100 pou 100. 100 pou 100. Depite, senatè, majistra, kazèk, azèk. Donk, kounye a la, de ki demokrasi moun ap pale la? De ki. Kòmantè yo dwòl wi. Manifestasyon ap fèt, y ap reprime manifestasyon. Gang ap kraze e bat moun. Yo bat Madan Maniga, yo bat Imlè Rebu, yo kouri, yo bagay. Tout moun te ozabwa. Elèv lekòl, etidyan, inivèsitè, nan de gwoup tankou feu, tankou Grafne, pran lari e mande chanjman. Nan kad sa a, m rantre mwen menm tou, paske mwen menm se yon kòmandan m te ye nan lapolis la, ki te al an egzil aprè yon ensidan malere, kote yon chimè k rele Ronald Cadav mete yon kawoutchou nan tèt komisè Jean Jacques Naud. E lè m soti pou m arete chimè sa a, prezidan Aristide di li p ap fè menm yon minit nan prizon. Se sa k fè m al an egzil. M pa al an egzil pou anyen. Sinon ke m di nou pa gen bagay konsa, pa gen moun ki odesi de la lwa. Se pou sa m al an egzil. Donk lè tout pwoblèm sa yo vini, e aprè debak kowoperativ yo, kote malere malerèz pran tout ti sa yo te genyen, y al mete nan kowoperativ. Paske le prezidan de la repiblik li menm di nou mèt fè l li bon. Epi yo pèdi tout sa yo te genyen. Pa rapò a gwòj sosyal sa a, tout pwoblèm sa yo, nou menm nou antre nan batay la. Men batay la se pa t batay pa m li te ye. Mwen rantre nan yon batay kote batay la. 1984, li te gen elèv lekòl yo, etidyan, ke l few, ke l grafne, li te gen klas politik la, li te gen yon sektè nan oligachi a, e yo tout t ap batay. Men chak moun te gen vizyon pa yo, pwojè pa yo, te konn pou sa yo t ap batay. Men nou menm nou te rantre paske nou panse ke nou t ap batay vrèman vre pou yon renouvo, pou yon lòt Ayiti, pou nou met Ayiti sou lòt ray. Dayè w ap wè ke imedyatman ke Aristide ale, premye bagay nèg yo fè se trake m avèk tout nèg mwen yo, eseye tiye m, eseye asasinen m, oblije fè m kouri. Depi 2004 y ap fè m kouri. Aristide ale 29 fevriye, depi 2 mas yo kòmanse trake m. Pou m montre w ke mwen menm, mwen rantre nan yon batay ak tout bòn volonte, ak tout ekip mwen, men on fwa batay la kòmanse l fini, nèg yo tou wè kounye a la pwochen sib la, pwochen moun pou yo kraze a se Guy Philippe avèk ekip li. Nou aprann, nou tande, nou konprann. Men sèl sa m ka di w zanmi k poze m kesyon an, tout batay nou fè, tout batay mwen menm Guy Philippe mwen fè, mwen fè l paske m anvi, m ta renmen wè ke Ayisyen viv yon lòt jan. Se poutèt sa sèlman m ap batay, e poutèt sa tou m ap kontinye batay. Kèlkeswa sa k kanpe anfas mwen an. Mèsi. Viviane Gauthier, ou rete yon kesyon pratikman pou ke, paske nou oblije koupe kout met nan makout. Ann ale, Viviane. Non, deje, m poko kòmanse. Atansyon. Oh, non, ou kòmanse wi. Ann ale non. Jis avan m salye w. Pral gen klas, ban m yon ti chans, mwen pral gen klas, ban m yon ti chans nan. Vas-y mon frère. Ok, Viviane fè play la. Ann ale non, e Lapo. Ayibobo Alain Alain avèk tout ekip Alain an bon travay map salye tout gwo kamarad yo ki la sa fèm plezi poum fè yon ti kesyon avèk mesye Guy Philippe e avanm fè kesyon an map felisite sajès li Map felisite bon konseye l genyen pase Guy Philippe 6 mwa pase a se pa Guy Philippe ki la jodi a diskou 6 mwa lè mesye Guy Philippe te fèk sòti lakay tonton Sam se pa diskou a mwen wè la jodi a mwen gen yon kesyon pou mesye Guy Philippe e kesyon an li pap gen yon repons ki long. Tou senpleman le mond antye ap tande la pou la verite nap eseye fè trajektwa kesyon an pou mesye Guy Philippe. Mesye Guy Philippe, 2003, 2004 ou te nan tèt yon gwoup ame ilegal pou al deloje yon prezidan eli demokratikman. Men kòm m tande nou te ou bay ou fè yon kòm m te ka di ou bay yon entèpretasyon Istorisite. Ou fè yon entèpretasyon ki di prezidan an li pat ilegal paske te gen de deriv nan gouvènman an. Ok. 2003, 2004 ou te nan tèt yon lame pou te deloje yon prezidan ki te eli demokratikman. Èske ou te gen yon altènativ apre w te fin deloje gouvènman an? Sa se premye volè a. Dezyèm volè, apre w sot kay Tonton Sam, ou retounen avèk menm vizyon an, avèk sa yo rele yon revolisyonè, èske se amelyore oubyen se yon revolisyonè an reta? Ou vini avèk yon slogan revolisyonè. Èske revolisyon ki te fèt 2003, 2004 la, Altènativ nou te genyen an, èske altènativ la chanje pou 2024 la? Se kesyon m nan sa. Kisa ou kisa ou prepare apre ou fin deloje moun sa yo ki la avèk revolisyon an? Pase m wè anpil moun ap di prezidan. Kòm ou prezidan Jeremi, se transfere yo poko transfere w Pòtoprens nan palè a. Ki altènativ ou genyen pou ranplase ekip sa ki la? Pou sa ki te fèt an 2003, 2004 la pa repete, kote nou mete yon peyi tèt anba, jiskaprezan se rezilta 2004 ki mete nou la. Èske ou gen yon meyè altènativ pou 2024 la? Ki altènativ ou genyen pou 2024? Non. M ap di w ke rezilta ke n ap viv jodi a la, se rezilta negosyasyon k fèt aprè koudeta 1991 ki vin met Jean Bertrand Aristide deyò e ki oblije al siyen akò de Pari an out 1994 ki vann peyi a, ki vann souverènte peyi a, ki fè blan kado peyi a. Se rezilta dezòd lè yo kraze lame Dayiti, ki se sèlman enstitisyon ki te ka bay Ayiti sekirite, yo kraze l san ke yo pa t gen yon plan. Mesye Guy, mesye Guy. Se rezilta tout deba. An, eskize m wi, si w potko fini. Wi, mesye Guy, fon ti tande m. Kesyon an kisa l ye? 2003, 2004, ou te nan tèt yon lame a zam pou te deloje yon gouvèneman demokratikman eli. Delojman an li fèt. Non, pa demokratikman, ou konnen l pa t demokratik. Ok, ann ale. Delojman an li fèt, nou lage Ayisyen ozabwa. Ni ou menm, ni ekip ki te avè w la, ni tout sa ki te avè w, nou pa t gen okenn altènativ. Nou wè kòman l te ye jiskase ou menm w ap kriye, yo di, ou di, yo te fè chalbare dèyè w. Donk sa vle di, pa t gen yon altènativ. Non, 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 non. Ou di pa t gen altènativ, te gen altènativ. Si te gen yon altènativ, te gen altènativ. Poze m kesyon an byen, e m ap di w ki altènativ ki te genyen. Te gen altènativ. Si te gen yon altènativ, t ap gen yon ankadreman. E Lapo, Lapo, kite repons kesyon an vin jwenn ou non, olye ke w ap mete sou li. T ap fè m byen wi. Tande, Lapo, Lapo, pa t gen, te gen altènativ, pa t gen yon bagay tèt anba k t ap fèt. Te gen altènativ. Plizyè reyinyon te fèt Sendomeng, e m di l deja, m ekri l nan liv mwen ki rele Le Temps des Chiens, mwen eksplike tout deja. Te gen altènativ, se te yon batay ki t ap fèt pou Ayiti. Men se pa premye fwa nan listwa nou ke yon gwoup moun bafwe nou. Yo bafwe n an 1806, yo bafwe n lè yo sote prezidan Leconte anndan Palè Nasyonal, yo bafwe n e avèk Daniel Fignolé, yo bafwe n tout tan. Donk opòtinis e dè nèg ap toujou la. Men mwen, mwen di w ke prezidan Aristide pa t yon prezidan lejitim. Fò n sispann di l, fò n sispann bay manti. Prezidan Aristide vòlè eleksyon tankou tout lòt vòlè eleksyon. Se yon reyalite l ye, se yon verite l ye e m di w m pa gen pwoblèm ak prezidan Aristide, w ap wè lè l ap tounen, lè l ap sot ann Afrik di Sid, yo te poze m kesyon, m di nèg la se ayisyen l ye, li ka tounen nan peyi l. Paske m pa gen pwoblèm avèk pèsonaj la. M gen pwoblèm avèk òm politik la ki kraze peyi m, ki kraze lame Dayiti. Sa pa gen moun ki kab di se pa li ki kraze lame Dayiti. E si w tande entèvyou l avèk Jean Dominique, li di se sèl sa l te vle fè, kraze lame Dayiti. Li kraze l, san ke l pa t gen yon plan pou l te bay peyi a sekirite. Li kraze pwodiksyon nasyonal nou, e ou tande Bill Clinton ki al mande pèp ayisyen an padon devan l'ONU pou l di wi l rekonèt ke yo kraze pwodiksyon nasyonal nou, sitou pwodiksyon rizikòl nou. Li privatize e kraze tout izin leta nou ki te kab ede peyi a, Teleco, Enahol, Cimenterie d'Haïti, Minoterie d'Haïti. Sa se de fè ke yo la ke tout moun kab wè e ke tout moun kab konstate. Donk nou menm kòm sitwayen, mwen menm kòm sitwayen, mwen pran responsabilite m nan moman an. M te yon kòmandan, m te gen konfyans ansyen militè, m te gen konfyans polis nasyonal, mwen fè sa m panse ki te pi bon pou peyi m, ki t ap pi bon pou pèp mwen. Lè pèp la te nan yon twou. Pa gen yon moun ki kab di m ke se pa prezidan Aristide ki vann souverènte nou. Pa gen yon moun ki pou pa di m ke se prezidan Aristide ki pa dakò avè m, ke se li ki kòmanse fè blan kado peyi a. E l fè blan kado peyi a, de fèt, pou l ka tounen sou pouvwa l. Se yon reyalite, e m pa vle di ke Michel Martelly pa fè pi mal ke li non. M pa vle di ke Jocelerme Privert pa fè pi mal ke li non. M pa vle di ke René Préval pa fè pi mal ke li non. Men li menm se li ki kòmanse l ak debak la. E se li ki kòmanse ak gang an Ayiti avèk lame wouj nan Site Solèy. Ou ap sonje ke polisyè Marie Christine Jeune kòman l mouri paske l pa t vle bay yon gang lanmen. Jodi a Fanmi Lavalas ki te yon pouvwa pòv, jodi a gade pou wè kiyès ki reprezante l. Gade pou wè kisa l ap reprezante, kisa l ap defann nan peyi a. Se pa chavòb, se yon ekip nèg, se oligak, se yo k Fanmi Lavalas jodi a la. Donk mwen menm se sa yo m batay kont, se kont enjistis sosyal. M ap toujou la. Kèlkeswa moun ki nan lòt bò a, k ap eseye kraze, k ap eseye fè lamizè vin pi rèd, k ap eseye vann souverènte Ayiti, m ap toujou la. Men pa panse ke se te yon pwoblèm pèsonèl oubyen yon bagay. Men se vre ke malgre tout bagay nou fè 2004, pa gen anpil pwogrè ki fèt jodi a an 2024. Ou gen rezon. Pa gen anpil pwogrè k fèt. Men se pa fòt ni ou ni mwen. Nou anvi chanjman, nou vle chanjman. Men nou gen yon pi gwo ènmi ke nou potko janm kab wè, ke jodi a gras a prezidan Jovenel, nou konprann e nou wè se li. E se Etazini Damerik. se anbasad amerikèn. Se li avèk oligachi yo, avèk klas politik kowonpi yo ki kenbe peyi a nan twou ke li a la. E nou bezwen yon gouvènman serye, yon gouvènman ki pa pè yo, ki kap di yo atansyon bagay yo chanje. Donk se sa n ap batay la. Jodi a la, pandan m ap pale avè w la, si m gen pou m ta bay prezidan Aristide lanmen, pou m ta ba l lanmen pou nou sove Ayiti, m pre pou m fè l. M pa, prezidan Aristide pa ènmi m. Li kab konsidere m kòm ènmi l. Nou te panse sa t ap fèt. Li ka konsidere m kòm ènmi l. Li menm li kab konsidere m kòm ènmi l. Men l pa ènmi m. Li pa ènmi m, li twonpe l, tankou mwen menm m gen dwa te twonpe m tou. Nou youn, nou tout ka twonpe n. Men jodi a devan sa peyi n ap viv, pèp nou ap viv, se pou nou di mesye, kisa n te fè k pa t byen fèt? Kijan n ka fè pou n chanje sa? E ann chanje sa. Se kesyon sa k pou poze. Moun mwen yo, e pa bliye ke nou genyen youn nan gwo sponsor show sa, ki se AIH. AIH se yon òganizasyon ki gen yon gwo pwojè agrikòl sou peyi an, ki se yon anbasadè yon komin. Yon pwojè ki prezante pa Guy Toussaint. E an nou jis pran yon ti poz pou ke nou kapab kontinye avèk Viviane Gauthier e Viviane Boussal. N ap tounen talè. Bonswa kominote m, kijan nou ye? Mwen se Rose Darly, se yon plezi pou mwen envite nou al swiv epi abòne Ale Show sou Facebook e YouTube paske Ale Show se show kominote a e se show pa w tou. Nou se Ale Show, solèy deba. Emisyon sa, li patwone pa AIH e Boutique. An nou salye Viviane, Viviane Borsal, bonswa, kouman nou ye? M salye tout moun ki anlè yo, ansanm avèk nou. Kot komisè a? Kot komisè a? Senatè, ou anlè wi. Ok, ann ale non. Oh, eskize. M salye w senatè, m salye tout moun. E premye kesyon m genyen pou senatè a, se ke e m ap tande yon ti vwa k ap fè tout rezo sosyo a, e ki ta sanble se vwa w k ap di ke e ou voye yon lèt bay Larisi, Lachin, an Afrik e Etazini tou sa. Si se si se vre, w ap fè nou, w ap eklèsi nou si se vre e kisa bagay la ye. Wi se vre. M ap reponn ou klèman se vre. Se mwen ki ekri l ak ekip mwen, byen antandi nou diskite, nou ekri lèt la pou n voye pou n di yo pwoblèm Ayiti a li dabò, pwoblèm ensekirite Ayiti a li dabò yon pwoblèm sosyal. E pwoblèm Ayiti ap viv jodi a la, pwoblèm ensekirite a, li pa gen lòt moun ki responsab li ke Etazini Damerik avèk vye politik y ap mennen an Ayiti avèk politisyen kowonpi e oligak san vizyon. Se yo k ame gang yo, se yo k ba yo zam, se yo k ba yo minisyon paske se yon ekip pòv ki pa t menm kab achte yon pate kòde, kote y ap jwenn 8, 10 mil dola ameriken pou y ap achte zam long, pou y ap achte minisyon. Nou montre yo pwoblèm nan, si se yon fòs entènasyonal tankou Kenya ilegalman ki vin an Ayiti, m di ilegalman, paske Ariel Henry pa gen okenn otorite legal pou l ta mande yon fòs rantre nan peyi a piske l pa t prezidan de la repiblik, se yon premye minis li ye. Li pa t gadyen de souverènte peyi a, li pa kab mande yon fòs rantre nan peyi a. Nou di olye yo ta fè sa, prefere ke yo ta envesti kòb sa a nan polis nasyonal la, ekipe l, antrene l, nan lame Dayiti, ekipe l, antrene l, ogmante efektif li a, e ti rès la, envesti l nan yon seri de bagay sosyal. Paske pwoblèm ensekirite a li dabò sosyal, se lamizè k ap ban n tout pwoblèm sa. Ou mèt fè sa w vle, voye Kenya jodi a vini. Dayè ki di w li pa pral batay ak gang pou ou? Se nan anbasad li pral rete, se nan biwo leta li pral rete, se sou wout nasyonal li pral rete. Lè l ale nan 2, nan 3, nan 4 an, Pa gen okenn zam k ap remèt e n ap gen menm pwoblèm yo ankò pou retounen. Mwen di yo li ta de preferans ekipe, antrene polis nasyonal la ak lame Dayiti pou yo fè fas a pwoblèm de sekirite sa a, an menm tan kote y ap konbat koripsyon an Ayiti e fè ke nèg yo envesti nan pwogram sosyo pou pèp la kab jwenn lopital, manje, lekòl gratis pou pitit yo. Nou panse ke sa se yon solisyon dirab. Men pou solisyon voye Kenya, ki pa menm kap met sekirite lakay li. Kote jodi a pandan nap pale a la yo menm yap boule, yap kraze, yap brize, san ke polisye yo a pa kab fè anyen. Voye yon kontenjan polisye pou ap depanse 200 milyon dola ameriken pa an ou plis, sa son kòb gaspiye ki te kab ede nou rezoud pwoblèm sosyo nou, rezoud pwoblèm de sekirite nou, de fason dirab. Se sa lèt la te di e se sa m di. E, senatè, dezyèm kesyon m gen pou ou, se ke, nòmalman, pitit peyi Dayiti, nòmalman nou pa gon kote vrèman pou nou rete tèlman nou ap mache, drive tout kote. Men nou gen la an Repiblik Dominikèn, pou sa Ayisyen ap pase. E kounya, lè nou konstate, nou tande tou ke gouvènman Repiblik Dominikèn yo, oubyen òm dafè yo, yo konn patisipe e kontribiye nan pouvwa ki an Ayiti yo. E kòmsi, finalman ou menm pa rapò de avèk ekip ou, de batay n ap mennen jounen jodi a pou nou gen yon lòt Ayiti, kòman w konprann e kisa w wè de vizavi de nou menm avèk Repiblik Dominikèn? Bon, m ap di w ke boujwa li menm li pa gen patri. Oligak pa gen patri, se kòb yo bezwen fè. Nèg Sendomeng ki gen kòb yo, se plis kòb yo anvi fè. E Ayiti se yon gwo mache. Nan nivo Karayib la, nou se yon gwo mache, nou gen plis ke 12 milyon abitan. Aprè Kiba, se nou menm ki pi gwo mache ansanm ak Repiblik Dominikèn. Donk se nòmal ke mache ayisyen an enterese yo. E si pou yo fè kòb, jan m sot di l la la, fòk yo gen yon kontwòl nan pouvwa politik Ayiti a. Donk yo fè tankou tout oligak tout peyi, tout nèg ki gen kòb tout peyi ap eseye wè kòman yo kab vin enfliyanse desizyon k pral pran ann Ayiti. Se sa k fè w ap wè ke nèg yo trè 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 aktif ann Ayiti, menm entèlijans dominikèn trè aktif ann Ayiti. Donk pwoblèm nan se pa dominiken k ap eseye a non, pwoblèm nan se nou ayisyen ki pa met kondisyon pou bagay sa yo pa fèt. Se nou ayisyen ki pa pran tout dispozisyon nou pou nou asire nou ke Ayiti p ap vin sibi tout dezòd dominiken ap fè. Sa pa fè ni cho ni fwa ke dominiken rayi Ayiti. E lè w ap li listwa, ou kab konprann ke yo rayi nou. Ou kab konprann sa. Lè w gad Jan Bwaye te fè, jan Tousen Louvèti ak Pòl Louvèti te fè, jan Desalin fè, ou kab konprann ke dominiken pa renmen nou. Sitou si y ap defòme listwa. Men nou menm kòm pèp, nou menm tou, se pa, nou pa kapab depann de nèg sa yo. Se nou k pou deside ki jan moun ap wè nou. E sèl jan pou nou deside ki jan moun ap wè nou, se lè nou fè respè nou e nou asire n ke pèp nou k ap viv tankou moun e an tout dignite lakay li. Tout Ayisyen sa yo k al Repiblik Dominikèn nan podyab, se lekòl ki pa genyen, anpil al nan inivèsite, e se travay ki pa genyen, anpil al nan konstriksyon, oubyen nan agrikilti, oubyen al travay nan fèm dominiken. Men si nou te kreye kondisyon pou Ayisyen sa yo jwenn bagay sa yo lakay yo, yo pa t ap fè yon pa. Donk se nou menm gouvènman ayisyen pou nou pran dispozisyon nou, pou nou konbat koripsyon, pou nou konbat movèz gouvènans e pou nou envite tout Ayisyen nou, ke l Repiblik Dominikèn, ke l Chili, ke l Brezil, ke l Etazini, ke l Kanada pou nou di retounen lakay nou. Peyi n bezwen nou e peyi n prè pou nou. Se konsa sèlman n ap kab reponn a pwoblèm sa. Se sur ke senatè nan plan andojèn de devlopman, donk aspè sekirite a, nou poko touche di diplomasi. DG, yon dènye kesyon. Non, Viviane, ou fini wi? Non, ou pa ka fè sa. Non, DG, non, DG, 3 kesyon m te genyen. Ban m poze senatè a dènye kesyon an. Ann ale, ann ale. Senatè, dènye kesyon m genyen pou ou, se ke ou t ap pale de pwojè yo talè a, e ou t ap di konsa, kesyon pwoblèm grangou a l ka rezoud nan 4 an. E kounye a nou tout konstate jan Ayiti malad la, l malad nan tout kò l, e nou gen pwoblèm tout kote. Èske ou menm avèk ekip ou a, èske, pa bliye nan konstitisyon nou an, yon prezidan sou pouvwa e 5 an l fè, èske ou panse nan 5 an ou ka chanje peyi Dayiti? Bon, mwen panse ke nan 4 an, nou kab jwenn otosifizans alimantè. Nou kab rezoud yon gwo pwoblèm ki se grangou nan peyi a. Nan 3 zan, 2 zan, peyi a kab vin pi stab. Kote envestisè ka vin santi yo alèz pou yo vin envesti Ayiti pou kreye richès, pou kreye anplwa. Nan 3 mwa, nou kab rezoud pwoblèm ensekirite ki gen Ayiti a, kote kèlkeswa kote nan peyi a, Ayisyen kab vake libreman. Sa mwen di l, e m siyen l, e m dakò. Nan 5 an, n ap rezoud pwoblèm ki pi enpòtan yo, krisyal yo, pou Ayiti kab pran wout li. Men ankò yon fwa, chak fwa nou pral depann de chwa ke pèp ayisyen an pral fè lè eleksyon rive, lè lejitimite a nan men l, lè souverènte peyi a nan men l, lè pouvwa peyi a nan men l. Paske chak 5 an, omwen, pouvwa peyi a tonbe nan men pèp la. E sa pral depann de chwa pèp la. Men wi, m kab di w sa nan 5 an, gen anpil bagay ki kab chanje. E kan yo kòmanse chanje, kan pèp la wè ke nou sou bon wout la, pèp la ap renouvle manda ekip ke l wè k ap mete l sou bon wout la. E men pwojè pou nou ta fè bagay yo rive la, li plis ke 5 an, byen antandi. Ou gen rezon. Men mwen di w nan 5 an, gen minimòm nan ke nou kab fè. Mèsi. E bon, kounye a la m panse ke n ap pran Marcus, paske nou konnen ke Marcus on ti jan bagay, epi se mesye Male yo. Marcus, kòman nou ye? Bonsoir Alain, bonsoir sénateur, bonsoir Wood, bonsoir Ketny Yanga, bonsoir Bass, bonsoir Pafouye, bonsoir Paolo, bonsoir Sensation. E se yon plezi mwen, Alain, ou konnen l, pou m patisipe nan live sa. E mèsi paske ou mennen senatè a pou nou. Sa fè lontan e m ap chèche fè yon ti pale avèk senatè a, m pa janm jwenn chans lan. E avan yè mwen te la, men kominikasyon senatè a genlè te koupe, m pa t gentan la. Senatè, mèsi wi, paske ou mete tèt ou disponib e nou kontan sa, paske gen anpil moun jodi a ki di yo vle vin dirije peyi sa. Men a chak fwa ou mande yo fè yon ti pale, yo kouri, paske yo pa santi ke yo gen okenn eksplikasyon pou yo bay pèp sa a ke yo di yo pral dirije a. Senatè, m ap prezante mwen, m se Marcus David Bien-Aimé, e mwen se moun Grandans menm jan avè w. E tout pandan m t ap grandi e nan Jeremi, nan Grandans, e m te toujou tande non w trè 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 fò nan zòrèy mwen. An 2004, m te genyen 13 an, e pa t gon timoun ki t ap grandi nan Grandans ki pa t anvi vin yon Guy Philippe nan vi l. Tèlman non w t ap site fò. M gon gran frè m lè l te resi ba w lanmen, m gen enpresyon menm men an l pa t anvi lave tèlman l te santi l fyè. Men jodi a m gen kèk ti kesyon. E kesyon m ap poze w yo se pa mwen menm ki pòt pawòl, men m fè pati don jenerasyon e senatè ki pa kwè nan politisyen ayisyen. Jodi a se avèk anpil tristès m ap di l. Si w mande m ki politisyen ameriken m wè kòm modèl mwen, m ap eksplike w. Si w mande m fransè, m ap eksplike w. E si w mande m anpil lòt nasyon, m ap eksplike w. Men jodi a, pa mwen menm sèlman, si w mande nenpòt moun ki nan live la, ki modèl yo nan politik ou pa genyen. Donk, lè w pale de bilan, se kòmsi se batay ou mande nèg yo paske yo pa santi yo gon dwa, yo gon devwa o bilan. E jodi a, m tande kijan w pale, senatè, se premye kesyon m nan k ap pati konsa. E ou pale de 2004, e ou fè yon koudeta. Militè ke w ye a, e m pa panse ke se mwen menm k ap aprann ou sa, ou konnen l trè byen. Lè w pran koudeta pou fè yon zam, se pa yon jwèt li ye, l gen yon gwo responsablite dèyè. E anpil fwa, mwen wè ou avanse kòm ekskiz, ou te responsab yon gwoup ame, ou te gen pou w fè yon operasyon ame, ou fin fè l, djòb ou te fini la, epi tout an pansan ke moun ki te dèyè yo ta pral pran responsablite yo. Mwen menm ki pa fèt twò lontan senatè, m pa nayif nan nivo sa a, e si m ta pran fòmasyon militè ke w pran an, m panse sa t ap ouvri zye m plis toujou. Jodi a, pandan m tande w ap pale, se kòmsi ou pa regrèt anyen, e se kòmsi ou satisfè de travay ou te fè a. Èske senatè, e ou potko senatè, èske Guy Philippe an 2004 la se te yon Guy Philippe ki nayif? E si se te yon Guy Philippe ki nayif, èske ou panse gen yon ekskiz ou dwe prezante pèp la? E si se pa nayifte w ki ta fè w fè l, ki satisfaksyon ou jwenn de travay ou te fè an 2004 la? Sa se premye kesyon m nan, senatè. Ok. M ap di w ke an 2004, nou pa fè yon koudeta ki ranvèse Aristide. An 2004, nou patisipe nan yon mouvman, yon ensireksyon nasyonal ki te gen plizyè antite ladan l, jan m sot eksplike l la. An 2004, se pa ekip mwen ki mete Aristide deyò. An 2004, Aristide pati paske anvan ke ekip mwen an rive Pòtoprens, yo mennen l ale. Paske se li ki te mande le 22 fevriye pou gen yon kontenjan entènasyonal ki vin ede l kont rebèl yo. Etazini, Lafrans, Le Chili pwofite de demand ofisyèl prezidan Aristide fè a, yo anvayi peyi a 28 fevriye e yo met prezidan Aristide ale atè e yo menm yo gentan kontwole tout bagay nan peyi a. Yo kontwole Palè Nasyonal, yo kontwole Primati, yo kontwole èpòt, yo kontwole tout aks enpòtan nan peyi a e yo di pa gen dezòd sa k ap fèt menm, mouvman sa p ap pran pouvwa. Donk se pa mouvman m nan ki met Aristide atè, mouvman m nan presipite bagay yo e li fè ke anbasad amerikèn, ke Lafrans, ke Chili, yo met tèt yo ansanm, yo rantre nan peyi a, yo pran kontwòl peyi a e yo di bagay sa pa pral pi lwen. E nou menm nou pa t gen fòs pou n te kanpe anfas yo. Paske premye sa yo fè, yo gentan achte, bon oligachi a li menm se nòmal, se pitit yo e tchoul yo, yo gentan gen tout oligak yo ki gentan vire ansanm avè yo. Men sa k te pi fatal, se ke yo pran etidyan yo tou. Mouvman etidyan ayisyen an, yo bay sèten ladan yo majistra Kafou, majistra lòt kote, dè lòt yo bay dè bous detid an Swis, an Frans, Ozetazini. Yo kraze tout mouvman nan mwens ke 48 èd tan. Donk se pa nou, se pa ekip pa m nan ki met Aristide atè. Nou akselere mouvman pou prezidan Aristide ale, men se entènasyonal la ak oligak yo, ak etidyan yo, se yo k fè mouvman yo, se yo k kraze bagay yo, se yo k mete m deyò. Si m pa manti, se premye fwa wi nou tande ke se pa ou. A tout moun ap di Guy Philippe, Guy Philippe, Guy Philippe, men wi, mouvman m nan te libere Nò, wi nou libere Plato Santral, men anvan n rive Pòtoprens, mande yo kiyès ki te gentan Pòtoprens, mande yo kiyès ki pran Aristide al avè l. Anvan ke m rantre Pòtoprens, te gentan gen Lafrans, sòlda Lafrans, sòlda fransè, sòlda ameriken, sòlda chilyen ki okipe èpòt, palè, primati e tout aks enpòtan nan peyi a. Epi yo gen oligachi a ki te gentan ladan yo, e yo gen laprès ki te gen kanpe dèyè yo. W ap wè imedyatman Radyo Metwopòl kanpe epi l kòmanse voye monte sou nou menm. 2 mas, w ap wè yon jounalis tankou Nancy Rock, tankou yo kòmanse kraze nou. W ap wè de jounalis nan lòt radyo kòmanse kraze nou. Epi blan an li menm ak etidyan l yo k ap di wi, yo pa t nan zam, yo menm se pasifik. Li, blan an avèk gwoup 184, wi yo pa nan zam, se pasifik. Blan an avèk klas politik la, e sosyete sivil la, y ap di wi, yo pa nan zam, se pasifik. E yo al anbasad amerikèn, yo siyen yon akò tripatit, yo pran Gérard Latortue ki sòti de nulle part e yo enpoze peyi a yon gouvèneman e yo mete nou tout deyò. Tout moun vrèman vre ki t ap riske vi yo, vrèman batay la, yo met tout moun deyò e yo mete, yo takse yo de teworis e de vagabon. Donk se sa l ye. Se reyalite a. Vwala. Senatè, e gon egzèsis m vle fè avèk ou e avèk tout moun ki nan live la. Alo? Wi, èske w tande m, senatè? Senatè, M pa ka tande w byen non. Èske w tande, senatè? M pale fò wi, senatè. Èske w tande? Wi, m tande la. Ok. La m tande. Senatè, n ap eseye fè yon egzèsis sitwayen nan live la aswè a, e pou ou menm e tout moun k ap gade yo. E mwen menm, tout pandan m ap grandi, m santi gon kilti nan politik la kote pèsonn politisyen pa pran responsablite yo, se toujou, se pa fòt yo. M vle senatè a konprann. Non, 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 non. Talè, non, non, senatè, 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 senatè. Nan listwa nou, nou gen anpil politisyen ki pran responsabilite yo. Ou di si yo di w an ameriken, w ap konnen, an fransè, non. Men w bliye Desalin, ou bliye Leconte, ou bliye yon seri de Ayisyen ki bay vi yo nan politik pou yo eseye ede Ayiti. Senatè, m ap pale de listwa politik resant. Ou konprann? M se yon moun ki trè kwè. M ap pale de listwa politik resant, senatè. Nou konnen tout sa w ap di. Ah, alò, w ap pran Biden, w ap pran Clinton, w ap pran Obama, w ap pran Trump. Nan istwa resan Etazini, w ap jwenn yon moun nan sa yo. Epi w pa ka jwenn youn nan Ayiti yo. M plis vle pale de politik. Nou pa fè kòmsi yon bagay fanatik. Mwen menm la, senatè, m ta renmen vin nan. Non, sa m vle di w, se pou nou pale klè, se pou nou pale san emosyon, e pou nou fè bagay yo byen. Senatè, w pa vle tande m? Pa gen okenn egzanp nan istwa politik amerikèn nan dènye 50 an. Senatè, ou pa vle tande m? Pa gen okenn egzanp. Men, tande senatè, pandan pa gen egzanp lan senatè, moun sa yo toujou mete peyi yo an premye. Se la m ye avè w. Men sa m vle di, an 2004, e nou konprann ke jodi a ou di se pa t ou menm, men w ap dakò, si se pa t mouvman zam. Non, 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 mwen m pa di se pa mwen. Mwen di m jwe wòl mwen. E m fyè de wòl ke m jwe a. Ou mande m èske m pa gen pwoblèm? Mwen vle di w, tande, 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 tande. Ou poze m yon kesyon. Mwen di w mwen fyè de sa m te fè a, e m ap refè l ankò, m te ka refè l ankò, si menm kon, m pa regrèt anyen. Vwala. Men sa m vle poze senatè a. Èske senatè a. Sa m klè avè w, m pa regrèt anyen. Èske senatè a. Je n'ai aucun regret. Kòm sitwayen m fè devwa m. Sa m panse ki te bon pou peyi m, ki t ap bon pou peyi m. Le fait que des politiciens véreux, corrompus fè sa yo fè, oubyen yon elit, oubyen yon klas etidyan ki pa t a la wotè, se pa fòt mwen. Men mwen menm, mwen met vi m an premye liy, m pran, m fè sakrifis pou m fè, mwen riske lavi m, mwen fè sa peyi m, m panse peyi m t ap tann kon sitwayen fè. Senatè. E m fyè de sa. Senatè, m konprann sa, se paske w pa tande kesyon an wi, ou t ap wè sa m vle di a. Ban m fini kesyon an epi w ap konprann. Non, m ap tande kesyon an. Non, se pou premye volè a m ap tande. Volè a, oh, ok, mèsi senatè. Mouvman fèt, gen zam ki antre ladan l. Il est vrai que nan moman sa ou te santi l te nesesè e ou te responsab pati sa a. Men aprè koudeta a fin fèt, aprè mouvman zam nan fin fèt, se li menm ki bay mouvman tout jarèt sa, w ap dakò avè m. Il n'y a pas eu de coup d'État. Vwala, ann pa rele l koudeta. Il n'y a pas eu de coup d'État. Se blan an ki vin pran pitit li. Ok, ann pa rele l koudeta, senatè. Men aprè mouvman an fin fèt, w ap dakò avè m, si te gon gouvènman, demokratikman ye ou pa. Ok, wi, mouvman, egzakteman, mouvman. Ok. Men il n'y a pas eu de coup d'État. Vwala, je suis d'accord. Si gon mouvman ki fèt, prezidan an ale, ou dakò avè m si pa t gon plan, pouvwa nan lari. Donk si pouvwa nan lari, kounye a la, menm si w te panse moun ki t ap vini yo te fè w konfyans ke yo t ap chanje bagay la, men w ap dakò gon part de responsabilité ladan l. Èske jodi a mouvman ki te nan lari. Tankou ke m gon part de responsabilité nan depa Ariel Henry. Èske jodi a w kab di ke Ariel Henry ale ekip mwen pran pouvwa? Non, se menm bagay la k repete. Vwala. Se yon Ebyen, ou wè jodi a la kòman l pase. Vwala, senatè. Se toujou menm aktè yo ki frape pye yo, ki rekipere mouvman pèp la. Yo toujou fè l. Marcus, talè wi, e senatè w ap dakò avèk nou talè a, e enjenyè Wesly, alò te kòmanse avèk kesyon, mwen menm mwen te fini li. W ap dakò se apati de fason bagay yo ye jodi a ki pèmèt ke 2004 pa t ka pwodui e 2024? Ou te, ou te, ou. Se pa yon kesyon de 2004 ou 2024. Se 1806 k ap kontinye jiskaske n frennen l. Ok, an nou tande, an nou tande Marcus. Marcus, an ale frè mwen. Tande, Marcus ap pale an moun avize. Marcus konnen ke revolisyon fransèz la pran prèske yon syèk pou l jwenn wout li. De 1789 a 1870 avèk lè komin. Se prèske yon syèk, wi. Donk mouvman sa yo chanje peyi, chanje estrikti leta, yo pa fasil. M dakò. N ap kontinye. M dakò, senatè. E sa ap mennen m nan dezyèm kesyon an, senatè. E m gen privilèj pou m se vis kowòdonatè nan mouvman e sosyo politik ki rele MALE, Mouvman Ayisyen Lib e Endepandan. Nou genyen kòm chwal batay nou yon pawòl ki di ann konstwi Ayisyen pou rebati Ayiti. Paske nou panse Ayiti a se yon moso tè l ye. E anpil fwa moun yo di Ayiti est sous-développé, se yon bagay m pa janm dakò avè l. M dakò avèk yon bagay ki di pito Haïti est habité par des gens sous-développés. Jodi a lè n ap pale de revolisyon senatè, ke se fizik, ke se zam, ke se pasifik, w ap dakò avè m gon nivo de fòmasyon, gon travay ki pou fèt nan pèp la. Jodi a anpil politisyen. M pa ka tande non. W ap dakò avè m senatè lè w pale de revolisyon, menm si se yon revolisyon pasifik oubyen se zam w ap pran, e pèp la gon nivo de konpreyansyon pou l genyen. E jodi a, lè w ap gade pèp la, jan l konprann politik, jan ke yo kite nou la pou n pa janm konn anyen ditou, pou n sèlman rete la viv e aba, èske w pa krent lè w fin fè revolisyon sa a, menm pèp sa a rele chal bare dèyè w ankò sou 2 mwa paske travay la pa t fèt, men se pito yon travay pou pran pouvwa? Mwen menm m ap reponn ou kòm se nèg Grandans parèy mwen, m ap di w ke Etzer Vilain te ekri nan Les 10 Hommes Noirs, Pour qui veut se donner, s'oublier est aisé. M pa janm panse a tèt mwen. M toujou eseye pa panse a tèt mwen. Mwen gon devwa, m fè devwa m. M gon bagay pou m fè pou pèp mwen ak pou peyi m, mwen fè l. Tankou Jean Jacques Dessalines te di, aprè masak dè Fransè, jan yo rele l la, paske mwen m pa panse te gen masak ditou, Qu'importe, que m'importe ce que pense la postérité sur cette mesure que commande la politique, pourvu que je sauve mon pays. Sa pa gade m sa moun pral di. Sa k enpòtan pou mwen sèlman, se èske sa m fè a ede Ayiti jwenn wout li. Se sa sèlman k enpòtan pou mwen. Senatè. Alò, èske sa w pral fè oubyen sa w te fè? Sa m ap fè. Sa m te fè, sa m sot fè e sa m pral fè. Vwala, m gen dènye Tout anchene. M gon dènye kesyon senatè, m gon dènye kesyon m ap kite w ale paske gen anpil moun ki pou poze kesyon tou. M ap tou di w mèsi wi. Mèsi pou ti tan. Mèsi pou ti tan. Mwen renmen kesyon, mwen renmen kesyon sa yo. Mwen renmen deba sa. Mèsi senatè. Monchè m fyè de ou wi, m fyè de ou de nèg lakay mwen. Ou se youn nan nèg lè w ap pale e m di monchè misye nèg Grandans li ye wi, m fyè de li. M fyè de jan l konprann kominikasyon. Men jodi a e w ap konprann mwen senatè, e mesye dam yo lè y ap fè politik, ilèvrè ke yo fè politik, yo vini, yo gon pwogram, yo eksplike moun ki sa k gen pwogram yo, men se kòmsi lajenès toujou rete deyò nan tout pwogram sa yo. E mesye Guy Philippe antanke prezidan, ki plas li genyen pou lajenès, e pa nan diskou sèlman non, nan mouvman senatè Guy Philippe ap pwone jodi a, e ki moun ki pi jèn ladann, ki laj li genyen, e ki plan ou genyen pou jenès sa ki nan lari jodi a, senatè? Banm baw, mwen menm afè jenès, granmoun pou mwen son jwèt, son vaste blag. Ekip kap kraze Ayiti aktyèlman la, lè Claude Joseph, lè bagay sa yo, ki te sou Jovenel, ki te minis, ki te premye minis, son ekip jèn. Kisa yo fè ak peyi a? Ki moun kap kraze peyi a? Sa pa yon ekip jèn? De nèg ki relativman jèn, sa yo fè? Gen de granmoun tou. Donk pwoblèm la se pa yon kesyon de laj. Se yon kesyon ki sa w gen nan kè w pou Ayiti. Èske w renmen Ayiti? Èske w pa renmen Ayiti? Jèn yo kraze Ayiti otan ke granmoun yo ap kraze Ayiti aktyèlman la a. Gon seri de minis trè jèn. Gon seri de komisè gouvènman trè jèn. Gon seri de prezidan e de premye minis trè jèn. Sa yo fè ak pouvwa jèn sa ki te nan men yo a? Kòm jèn, sa yo fè? Donk mwen menm m pa vin nan, m eskize m wi, men batay pa m nan se pa yon kesyon de tranch daj, yon jèn oubyen non jèn. Non. Èske w renmen peyi w? Se sèl sa ki enpòtan. E jiska ki bò ou vle rive pou retire Ayiti nan twou a? Pou mwen se sa ki enpòtan, se pa laj la. Mèsi. Basodo, Alain, ou ka fè m fè yon avanse paske m pa nan tit la. Mèsi senatè. Mèsi Alain. Kiyès ki vle avanse? Non, non, non. E Basodo, ann ale. Mèsi. Basodo. Ok. E an nou ale non. Moun ki te pale talè a. Pale di m kounya? Basodo m pa t tande w non. Ok. Kounya w tande, pa vre? Yeah. E m salye w Alain, e m salye tout moun ki sou panèl la, e m salye senatè a tou. E mwen renmen deba anpil, e sa fè m fyè. Talè wi senatè a te tonbe. Ok. N ap gade si l a remonte. Le tan ke nou ap pran ti poz.